Nou salye chak grenn Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, sitou Ayisyen ki te patisipe nan Plan de Regularización de Extranjero. N ap fè w konnen gen yon manifestasyon k sipoze fèt. Wi, yon manifestasyon k sipoze fèt nan Repiblik Dominikèn. Manifestasyon sa a, nou pral fè l pasifik. Sa vle di, yon manifestasyon san dezòd. Yon manifestasyon kote ke nou pral just eksprime yon bagay ki pa fè nou byen. E rezon manifestasyon an, se ke. Anba gwo moman pandemi ak kriz ekonomik sa, Dirección General de Migración ta sipoze kite nou renouvle kanè k nan men nou an san ke l pa nan egzije nou fòk nou gen paspò. Alò, nou rekonèt ke nou se imigran. Men, an 2014, lè plan an te kòmanse, yo te asepte nou avèk tout tip de dokiman. Men, jounen jodi a, pou nou renouvle kat ki nan men nou an, yo mande nou paspò. E pèp la pa an mezi, menm pou l manje, alevwa di w pou l al fè on paspò pou 12 mil pesos, plis on pakèt lòt kòb l ap gen pou l depanse nan on pakèt lòt dokiman ankò. Se poutèt sa, madi k ap 21 jiyè 2020, menm mwa sa, tout Ayisyen mete kò nou deyò. Nan tout peyi a, nan tout pwovens. Reyini nou sou plas piblik la. Devan yon chèn televizyon oubyen devan yon estasyon radyo. E manifestasyon sa a ap titre Queremos dos años más, sa vle di nou vle dezan ankò avan yo egzije nou pou nou gen paspò a. Kowona nan kò nou, mizè nan kò nou, grangou nan kò nou, move lavi nan kò nou, nou bezwen yon chans pou dezan ankò avan yo egzije nou paspò. Mardi k ap 21 jiyè 2020 a 9 è di maten, mete kò w deyò! Moun k ap pale a se Don Love, direktè Big Shows Latino. E m ap pwofite fè tout moun k ap viv kapital yo konnen randevou a se sou Parque Enriquillo. Apre nou fin reyini pou n desann nan chèn 5, Telemicro. Malgre m te fè on mesaj pase kote m te di nou konsa ke y ap renouvle kanè k nan men nou an san paspò, Ebyen se te just pou m te ka reyini nou tout pou nou tout al nan manifestasyon sa. Prepare pannkad ou, prepare megafòn. Paske nou pral mande gouvènman dominiken an on chans pou l ban nou 2 zan ankò avan yo egzije nou paspò pou nou renouvle ti kat ki nan men nou an. Moun Bani fè manifestasyon an Bani, moun Igwey fè manifestasyon Igwey. Fè gouvènman Repiblik Dominikèn nan tande vwa w. Paske se jou k ap pase, Lè kanè sa a rive gen 1 a 2 zan nan men w ou pa ka renouvle l, lè sa a l ap twò ta. Si nou pa chèche aranje sa kounye a, l ap twò ta. Nou pa gen moun pou pale pou nou, ebyen nou pral pale pou tèt nou, paske espwa nou se nou.